Mwen salye nou nan non Jezi e mwen priye nou trè byen avèk gras Bondye. Mwen se Doktè Frantz Lamour, konseye sante mantal lisansye, pastè legliz Love Kingdom nan West Palm Beach, doktè nan konsèy espesyalize nan relasyon ak fanmi e otè de plis pase 25 liv avèk gras Bondye. Nou ap kontinye ak seri pwisan sa a, Chimen ki mennen nan syèl la oubyen Chimen ki mennen nan wayòm Bondye a, Swiv direksyon Jezi. Ann fè yon ti revizyon sou sa nou te wè nan epizòd yo deja. Epizòd 1, Rekonèt bezwen ou pou delivrans. Nou dekouvri ke tout moun fè peche epi yo pa rive jwenn laglwa Bondye, Women 3 vèsè 23. Sa vle di nou tout bezwen delivrans. E se sèlman Bondye ki ka delivre nou. Epizòd 2, Mete konfyans ou sèlman nan Jezi pou delivrans. Nou te wè ke Jezi pa youn nan chimen yo. Li se sèl chemen pou ale jwenn Papa a. Jan 14, vèsè 6. Tande byen, bon aksyon pa ka sove nou. Se gras Bondye atravè lafwa nan Jezi Kris la ki ka sove nou. Epizòd 3, Repanti pou peche ou yo. Nou te aprann ke repantans pa senpleman santi w koupab, men li se yon chanjman direksyon kote ou vire do bay peche pou w soumèt lavi ou bay Bondye. Vrè repantans lan se kòmansman transfòmasyon. Jodi a nou pral fokis sou epizòd 4 la, Fèt ankò pa Lespri Sen. Ou kapab netwaye lavi w, amelyore abitid ou, epi ale legliz. Men si ou pa fèt ankò, Jezi di, ou p ap ka wè wayòm Bondye a. Jezi te fè verite sa a klè tankou dlo nan konvèsasyon li te genyen ak Nikodèm. Sa m ap di nou la a se laverite, pèsonn pa ka wè wayòm Bondye a si li pa fèt ankò. Jan 3, vèsè 3. Fèt ankò pa gen anyen pou wè ak relijyon w, seremoni, règ, oswa denominasyon w. Li se yon transfòmasyon sipènatirèl ki kòmanse andedan lespri w. Jezi te kontinye pale ak Nikodèm e l te di, Pèsonn pa ka antre nan wayòm Bondye a si li pa fèt nan dlo ak Lespri a. Sa ki fèt nan lachè, se lachè li ye, e sa ki fèt pa Lespri, se lespri li ye. Jan 3, vèsè 5 e 6. Kisa sa vle di fèt ankò? Nesans fizik mete w nan mond lan. Nesans espirityèl mete w nan wayòm Bondye a. Pou w fèt ankò, sa vle di, nimewo 1, ou genyen yon nouvo kè, netwaye pa mizèrikòd Bondye avèk san Jezi Kris. Nimewo 2, ou genyen yon lespri renouvle ki chanje pa verite Bondye. Nimewo 3, ou genyen yon lespri vivan, leve pa pouvwa Lespri Sen an. Tit 3, vèsè 5 a 7 konfime sa. Li te, Bondye te delivre nou. Li pa t delivre nou paske nou te fè kèk bagay ki bon, men paske li menm li te gen pitye pou nou. Li delivre nou lè li lave nou. Li voye pouvwa Sentespri li nan nou pou chanje nou nèt pou n te ka viv yon lòt jan. Bondye voye Sentespri li sou nou an kantite gremèsi Jezi Kris la ki delivre nou. Avèk favè sa a, Bondye fè nou an, li fè nou gras. Kounye a, nou ka resevwa sa n ap tann lan, lavi ki p ap janm fini an. Ha, sa a, se pa fòs imen, se pouvwa Lespri Sen an. Men sa m ap mande w pou w fè, ekri nan kòmantè a, Lespri Sen an renouvle mwen. Voye mesaj ban nou si ou vle aksepte Jezi jodi a. Nou pare pou priye avèk ou, eksplike w ki moun Jezi Kris ye. Fè deklarasyon sa a ansanm avèk mwen. Jezi, mwen kwè ou se Sovè a. Mwen repanti pou peche m yo, epi mwen mande Lespri Sen an pou ban mwen yon nouvo lavi. Mwen vle fèt ankò epi mache kòm pitit Bondye. M ta renmen pou fè lapriyè sa ansanm avèk mwen anvan nou tèmine. Senyè, mwen vini devan w ak imilite. Tanpri, ban mwen yon nouvo kè, yon nouvo lespri, ak yon nouvo panse. Netwaye mwen epi renouvle mwen pa Lespri Sen ou a. Kite m fèt ankò, pa sèlman ak pawòl, men an verite. Mwen remèt tout bagay ba ou, nan non Jezi, amèn. Anvan nou ale, ban mwen anonse w kisa nou pral wè nan epizòd 5 lan. Kounye a, ou fin aprann kisa sa vle di fèt ankò. Pa rate epizòd 5 lan. Kisa l pral ye? Rete konekte ak pawòl Bondye epi viv li chak jou. Kote nou pral dekouvri kijan pou grandi nan nouvo lavi sa a, lè ou rete byen fonde nan pawòl Bondye, ansènyeman Jezi yo. Ou bezwen èd? Rele Love Kingdom nan 561 318 57 55 oswa voye yon imèl kingdom@lovekingdom.family. Nou la pou mache avèk ou sou chimen ki mennen nan wayòm Bondye a. Pase yon bon joune avèk gras Bondye. A la pwochèn.